Men pa kriye non, madanm. Mwen pa kriye non. Ou konnen grann mwen ki te tout mwen. Enben pitit, se konsa lavi a ye wi. Mezanmi o, m pa konn sa m pral fè non, sa m pral fè? W ap viv kanmenm pitit, reziye w. Li tou di, li te tout mwen. Sa k kòmanse fòk gen yon fen. Kwè nan kwè nan nou san n pa plenyen. Ti abitid yo te konn manje bon sèl. E yon jou, kwè yon jou w a konn bagay yo di, bagay yo rèd. Bagay yo rèd vre wi, bagay yo rèd. Nou dwe gen lanmò. Rizla k di m bagay la la, paske nou sou katye a m tande l ap esplike bagay la mache. Di moun ki fè m. M pa ka pa di moun sou katye a, granmoun sa, granmoun sa te twò bon moun. M vin la m sezi. Se kè m gen la kè m pa kòmanse kriye wi. Granmoun sa men bon vye granmoun wi. Ale, bon moun yo pa janm rete. Wi. Tout bon moun yo fin mouri nèt, move moun yo sèlman ki rete. Monchè men jan granmoun sa bon moun, jan granmoun sa kòm se moun ki pou tout moun mesye pou ki se li? Kòman se pou ki se li? Oh, pou ki sa e granmoun nan menm? Mwen pou l te ye? Ah, granmoun mouri avèk laj 80 tan ou di se pou ki se li? Ah, se pa monchè, granmoun nan se yon bon granmoun li ye. Mwen ka 20 tan la, e mwen pou l te ye? Li pa t ko prè pou l ale. Menm ke l gen 80 an, li pa t ko prè pou l ale. Mwen te prè pou m ale. Madam. Konsa w ap pale de granmoun nan? Anben ok. Sa ke moun, ah, mwen pou te moun pas granmoun nan? Ou pou n ap di pou ki se li, li mouri pou ki se li. Mwen pou l te ye? Ou pa bay rès kafe granmoun nan bwè? Nan kisa l mouri la menm? M rès kafe m bwè anpil rès kafe. Wi, tansyon ki jete l epi l tou mouri. Bay tansyon sa bay granmoun sa pwoblèm vre. Wi. Tansyon touye l? Wi. E sa n di? Granmoun sa e dwòn li te ye, e dwòn zòn nan wi. Sa vle di di granmoun nan lougawou? M pa di nan lougawou non. Pale w, ou pa di kòd bay bouch ou. Granmoun sa, granmoun sa dòmi lajounen l mache leswa. Epi n ap di tansyon, lage chay sou tansyon. Ebyen ou konn ou son dwòn tou kòman ou fè konnen? Ede chantè pale. Lè nou wè misye k ap di afè l pou kò l. Non, m pa di anyen non. M pa di anyen non. Bon granmoun wi. Epi e konsa w ap pale de li. Kounya kòm konnen pa gen anyen, m konnen w pa t gen anyen, kounya tout pa gen anyen. Peyi pa menm bon men moun ap mouri. Pa gen anyen non. Sa w ap ba yo di nan mò la, ou ki pa ka fè anyen. Nou kòman menm kafe n pa pile? Non, pa gen anyen k ap fèt, pa gen kòb. Pa gen kòb pou n fè anyen? Non. E antèman, n ap fè antèman konsa? Konsa n ap fè antèman. San vèy, san bat men an, san anyen? San anyen. Nou kès fwa n p ap achte? Nou p ap fè anyen, anyen, nou pa pran anyen. yon peyi di deja nou p ap ka fè bagay sa yo. Anyen, nou mèt leve l. Kòman sa n mèt leve l la? Nou mèt leve l. Ede chantè pale. Kòman anyen nou p ap fè, nou mèt al leve l. Kòman pou n leve l la? Sa vle di depi w pa jwenn anyen pou Baflo menm, sa vle di bagay la pa bon. Lè n ka fè lanmò, n a fè lanmò. Nou mèt leve l wi. Lè n prè, n a voye di m. Ah mezanmi sa resi egzajere guys. Ann gad video sa ansanm avèm. Depi w wè Lizla, nèg yo bay pou Lizla resi gon manje l pa ka manje, ou mèt konnen moun sa pa konn fè anyen menm sou latè beni. Moun sa e bouyi vide l konn fè. Konprann? Ann gade, ann gade ansanm avèm. Taïcha! Tayou! Wi! Mwen depi maten w ap rele m. Wi pitit, m te bezwen w. Ou konn ba yon aktyalite k ap fèt la? Cheflin, Cheflin sou tout rezo a. M wè l wi, dam ki al prezante Ayiti nan Guinness Record a. Wi. M wè l wi, sa w gen la? M bezwen kraze ti rekò sa la. Ou bezwen kraze rekò sa? Wi, n ap fè 10 jou n ap fè manje san kanpe. Non, nou pa ka fè 10 jou. Si nou de, n ap fè 15 jou. N ap fè menm manje ki poko menm egziste. N ap fè tout kalite manje nèt. Sa w di a e pa manti non. Wi 15 jou ki bay 10 jou sa. 15 jou. Enben chaje vyann anndan la pou netwaye mete sa sou non pitit. Non nou poko ka nan vyann pitit nou poko ka nan vyann nou poko kapab. N ap kòmanse a ti bagay piti yo. Chokola, lèt, kafe a sa yo n ap kòmanse nou poko ka nan vyann granm maten sa. Enben ann ale non, ann ale. Vyann pou rès jou yo nou poko ka nan vyann. Enben ann ale. Enben nou pral kraze rekò a la kote w ap gade nou an la. N ap met non pa nou. Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Kote nou? Sa gen? Nan de pawòl la. Nan de pawòl la. Nou nan Guinness Record. Nou byen bat Cheflin. Bon, la sa gen nan pawòl sa la. Sa gen nan pawòl la. Branche. Branche, wi, ou di. Branche. Nan nou de a byen fè kò sou lin. Wi. N ap kraze rekò a. Wi, n ap kraze l plat. Lin te fè 8 jou men nou fè 15 jou. Li pa fasil non. Menm ke. Li non tou kote li ye wi. N ap bat li nou menm. Menm ke. N ap. Malgre li fè konbyen li rive sou 7 jou. Li febli. Tout sa li pran fòs. Bondye ba l fòs, Bondye ba l kouraj, li rekanpe sou de pye l ankò. Menm, nou menm, ah menm ke n ap fè 15. Nou pa fouti wè demi jounen. Menm mwen nou ye la. M ap fè l sou rezo. Wa wè n ap fè yon ze, ze a boule epi n benyen fè 15 jou. Ki bò n t ap fè ze sa? Ou bliye se t ap fè yon ze, ze a boule nan men w? Akoz lè w gentan sonje bagay sa la? Ah, ebyen, tout sa, tout sa, tout sa la nou byen afwonte chèf Lin? Fòk ou fè erè wi. Nou aprann. A kisa n kòmanse la? Lin te fè diri, legim. Nou kòmanse ak chokola an vè. An apre n ap fè lòt ap fè gwo gwo manje. Ou te ka m avè nou. Ban m goute kot chokola. Lin pa fasil non timoun. N ap bat li. N ap bat li? Wi, 15 jou. Li non fanm vanyan wi. Ou pa wè non nou de a wi. 15 jou san kanpe, san dòmi. Chokola, aprè n ap fè n ap pran gwo manje yo. Wi, men kenbe pran, pran, pran pou yo ba ou. Yon chokola li rivyè masak ki fè lalat konsa. Yon bon chokola pou goute. Chokola pa kenbe kò l menm. E pa goute w te mande goute? E pa chokola w te mande? Konbyen jou n ap fè? 15 jou. Nou mèt kanpe la. Nou mèt kanpe la. Nou mèt kanpe la silvouplè mezanmi. Nou mèt kanpe la medam. Ah medam sa fè wont medam. Sa fè wont, sa fè wont, sa fè wont. Men, Lizla k ap manje manje nan kafou, Lizla pa pè anyen. Lizla k ap manje manje si, manje a pa byen chofe pou l manje l. Tout sa k vin Lizla baton. Si nou wè Lizla pa bwè chokola sa, li gen rezon l guys. Li gen rezon l wi. E konbyen moun ki dakò avè m ke Lizla gen rezon guys? On nèg ki pa pè anyen, on nèg manje a te mèt gen sèl la l ap manje l. Nèg sa pa pè afwonte nenpòt manje. Ou konprann, ougan bay misye legen nan zòn nan, nan manje, tèlman l manje manje kafou, manje lwa, yo ba l legen. Hein? Ah wè, medam leve pye nou, rele sou kò nou. Konbyen jou n ap fè medam? 15 jou? Nou mèt kanpe la.